Sa ap fèt ou anfòm, m salye w espesyalman. Chak grenn moun k ap gad videyo sa nan lè sa, kèlkeswa kote w twouve w e nan mond lan, m salye w espesyalman, moun Ayiti, moun ki Meksik, kèlkeswa kote w ye, m salye w espesyalman. Ou enpòtan, e se pou ou espesyalman m ap fè videyo sa pou m aprann ou kèk bagay. Petèt ou te ka konnen deja kòman pou fè sa. Konsa tou, ou ka pa t konnen. Mentnan nou pral aprann ansanm. Paske objektif kanal la se fòme w, se montre w fè anpil bagay alèd de telefòn ki nan men w. Aprann ou regle anpil bagay. Jodi a nou pote yon videyo trè espesyal pou ou, kote ke nou pral pale w de sit sa ki se USCIS. Petèt ou te gen dwa konn tande pale de li, oubyen ou pa t ko konn tande pale de li tou. E anpil moun ki nan pwosesis, k ap fè pwosesis pou yo kapab rantre Etazini, m kwè y ap konnen sit sa. Y ap tande pale de sit sa tou. Yon moun ki gen yon moun Etazini k ap sipòte yo tou, m panse y ap konnen sit sa. Ebyen, USCIS se yon sit Etazini, se yon ajans. Se yon ajans espesyalman, ki sa l vle di? Li vle di se US Citizenship and Immigration Services. Se sa USCIS la vle di. Nou konnen chak peyi yo gen yon ajans ki responsab zafè imigrasyon ladan. Chak peyi genyen yon ajans ki la pou jere kesyon sa, moun k ap imigre nan peyi a, moun k ap vin rete, moun k ap vin travay. Chak peyi gen yon ajans ki responsab sa. Yon moun ki Chili, ajans ki responsab sa, se Extranjeria. Moun ki Chili. Yon moun ki Brezil, yo konnen ajans ki resevwa bay, pou bay moun papye nan peyi a, se Policia Federal. Sa vle di chak peyi yo genyen sistèm pa yo. Men pou Etazini, se USCIS, ki se US Citizenship and Immigration Services. Se ajans sa ki responsab pou bay moun papye, pou regilarize sitiyasyon moun k ap viv nan peyi a. E m kwè ou menm ki Etazini, ou menm ki gen moun k ap sponsorize w pou rantre Etazini, sit sa kanmenm gen enfòmasyon l ap ranpli pou ou ladan l ki ekstrèmeman enpòtan. Ebyen, kisa USCIS la pou l fè? Ebyen, USCIS gen kèk bagay espesyal li la pou l fè. Premyèman, li la pou tout moun ki vle natiralize nan peyi a. Tout moun ki ta renmen natiralize Ozetazini. Ebyen, USCIS, se nan ajans sa ou gen pou aplike pou kapab dirèkteman ranpli fòmilè, gen tout tip de fòmilè, chak bagay ou pral fè gen yon fòmilè ki koresponn avè l. Ou kapab dirèkteman ranpli fòmilè pou kapab natiralize nan peyi a. Dezyèm bagay ankò, USCIS li responsab pou tout moun k ap vin travay nan peyi a. Tout moun k ap vin travay nan peyi a, ou gen yon fòm pou ranpli nan ajans sa ki se USCIS, ou gen yon fòm espesyal ki pou ranpli. Paske nou konnen gen moun ki sot Etazini, egzakteman, ki ale laba pou al travay espesyalman. Ebyen, sit sa, li la, li responsab tou pou ba w fòmilè egzakteman ou kapab ranpli pou kapab vin travay kòrèkteman Ozetazini. Ki lòt bagay USCIS la pou l fè ankò? Li la pou tout pwogram imanitè. Pa egzanp, aktyèlman la gen anpil moun k ap rantre Etazini alèd de pwosesis sa ke prezidan peyi a Joe Biden mete, gen anpil moun k ap rantre nan peyi a ki sot Ayiti dirèk ki rantre, moun sa yo ranpli fòmilè sa, e sponsò yo ki Ozetazini ranpli fòmilè sa pou yo, e yo menm tou yo ranpli l. Sa vle di, sit la, li kouvri pwogram sa ki se pwogram imanitè. Nou konnen aktyèlman la gen plizyè peyi, gen Kiba, gen Ayiti, gen Nikaragwa, gen yon lòt peyi ankò. Peyi sa yo, yo benefisye de pwogram imanitè sa pou kapab rantre Lèzetazini. Men sit sa tou ki se USCIS la, li responsab nan sistèm sa pou yon moun kapab ranpli fòmilè e kapab rantre. Yon lòt bagay sit sa la, li la pou l fè, li la pou kouvri sistèm sa ki se adopsyon. Pa egzanp, nou konnen Etazini, moun yo fè sa anpil pou adopte timoun. Anpil moun ki pa gen timoun, gen tou ki chwazi adopte moun. Ebyen, sit sa tou gen fòmilè tou pou ranpli pou li, pou kapab fè sa d'une manière légale. Sa vle di se yon ajan federal ki sipèvize imigrasyon legal Ozetazini. Sa vle di tout sa yon moun pral fè Ozetazini ki gen rapò avèk imigrasyon, sit sa, ajans sa ki se USCIS, w ap bezwen l obligatwaman pou kapab dirèkteman ranpli de fòmilè pou genyen de enfòmasyon, de enfòmasyon klè sou ou menm ki vle dirèkteman ale Ozetazini, swa pou natiralize, genyen sitwayènte amerikèn, ou menm ki vle al travay laba, sit sa kanmenm, fòk ou ranpli fòmilè sou li. Ou menm ki vle rantre nan pwogram imanitè aktyèlman la pou kapab rantre nan pwogram Joe Biden nan la, sit sa w ap genyen pou ranpli fòmilè sou li. E dirèkteman ou menm ki Etazini ki vle adopte timoun, adopte moun, w ap bezwen ranpli fòmilè sou sit sa ki se USCIS. Sa vle di se ti prezantasyon sa m t ap fè pou nou de sit sa ki se USCIS. Se ti prezantasyon sa ke m t ap fè pou nou sou li. Nan yon pwochèn videyo nou genyen pou nou ale sou sit la kòrèkteman pou nou montre w kòman w kapab kreye kont sou USCIS, fè yon seri de bagay. An wè se monte sou sit la la, nou kapab wè sit la se US Citizenship and Immigration Services. Se konsa, se sa sit la vle di. Se sistèm imigrasyon pou tout moun ki vle gen sitwayènte peyi a, epi sèvis imigrasyon. Se sa USCIS la pou l fè. Bon, monte sou sit la la, egzakteman, wè 4 peyi sa yo ki rantre nan pwogram imanitè la. Se Kiba, Ayiti, Nikaragwa epi Venezuela. Peyi sa yo se peyi k ap benefisye pwogram. Nan yon lòt videyo, nou pral wè avè w kòman w kapab kreye kont ou sou USCIS, kòman w ka fè anpil lòt bagay ankò. Se videyo sa nou t ap pataje avè w jodi a. Donk, ou aprann yon bagay, si w aprann yon bagay, pataje l avèk yon zanmi w, yon pwòch ou. Kite yon like nan videyo a pou yo tout ka wè l enteresan, ka montre anpil konfrè yo. E ou kapab abòne avèk kanal la tou. Ou kapab jwenn plis videyo. E ou kapab youn nan premye moun k ap jwenn videyo lè nou lage, paske nou pataje anpil bagay sou kanal sa avèk telefòn nan men w, pou montre w fè anpil bagay. Se sa nou t ap pataje avè w nan videyo a. E n ap kwaze nan yon lòt videyo. Tchaw!